E m santi Bicha gen pi gwo pwoblèm ke sa. Paske Bicha pa dòmi nan nwit, Bicha strès, Bicha ap plede gad nouvèl nan telefòn li tout lasent jounen. Anplis de sa dòk lan, m sispèk Bicha gon fi deyò k ap fè l egzijans lajan. Non, chèl la wi dòk. Lè w wè moun sa rele l, li mande l lajan, Bicha strès. Lè m di w sa dòk lan, sa vin fè l pi strès toujou paske li p ap travay, li razè, se sèl mwen menm k ap travay anndan kay la. Bicha gen pwoblèm dòk la. Nou bezwen ede w anpil. Swiv konsiy yo. Pran medikaman w. Madanm ou enkyete de ou menm, li vini la ansanm avè w. Djòb pa mwen menm, se pou m kapab ede w. E m garanti w 100 percent m ap ede w. Ok? Ankenn kesyon ki pou mwen la, madam? A, èske fò m rele pou m mete apwentman oubyen vini aprè yon semèn? Asistan devan an ap deja fè tout bagay pou ou. E ou menm Bicha, ou gen okenn pwoblèm pou nou? Bon, ou depi w pwomèt mwen, ou di m ke ou garanti m a 100 pou 100 ke m p ap wè move imaj ankò, m p ap tande moun k ap pale nan tenten m ankò, m p ap pran lari ankò, ou garanti m. Tande madanm ou, depi ou pran medikaman yo, w ap.